Bonjou, non mwen se Gody B. Si w la jodi a w ap gad videyo sa, se paske Bondye beni w. T ap gade nouvèl talè a, fò w fè nouvèl. Paske, at least ou konnen kisa y ap di w. Gade nouvèl, yo di, li fè frèt tout kote. E li fè frèt kote m ap pale avè w la, la, kote m rete a la. Li fè frèt, gen kote, gen Texas, kote ke wout yo fè glas. Arkansas, Boston, New York, anpil kote Ozetazini fè frèt e wout yo fè glas, anpil aksidan. Ke Bondye avèk moun sa yo ki pran wout la jodi a. Kòm m t ap di ou, Bondye se kreyatè tout bagay, Bondye kreye byen, l kreye tout lòt bagay ki vin avèk yo a, pozitif, negatif. Bondye kreye kreyatè, mwen se youn nan moun ke Bondye kreye yo, mwen pral kreye yon nouvo kalite sandwich maten an. An pasan, mwen se Ayisyen k ap viv rèv Ayisyen nan peyi Amerik, Ozetazini. Byenveni nan mond mwen an nan Metaverse. So, ann tounen sou sijè nou an. Li fè frèt, m anvi manje pen avèk chokola cho. Sandwich avèk chokola cho. So, m deside mwen la pou m fè on sandwich avèk kasav. So, mwen mete manba nan kasav la, mete manba nan pen an. Pen an se on pen ki fèt avèk rezen, e berry ladan li. Li menm genyen an avwàn ki simen sou tèt li. Epi, konfiti a, se on konfiti ki fèt avèk sitwon, po sitwon e po chadèk. So, nou pral prepare l la, ou pral wè jan nou fè l. Chokola a pou ede nou avèk moman frèt sa a n ap viv la, epi pou n kapab manje bon ti sandwich kasav sa a avèk chokola cho. So, m pa konnen si mo chokola cho a fè sans, paske m pa sonje kòman yo konn di l ann Ayiti. Chokola, chokola cho, oubyen tou cho deja fè kola, m pa konnen. But, n ap di li konsa pou n ka fè videyo a. Chokola cho. Lòt bagay m ta renmen di nou, se ke sandwich sa pa koute anpil kòb e kalite sandwich la se on bagay ekstraòdinè. Bon manba, manba m te kapab di, yo di li òganik, m asepte sa yo di a. Kasav la, se on kasav òganik, pen an se on pen òganik ki kapab pataje a 3, 4 moun, paske li gwo anpil, on gwo sandwich li ye. Ou pa wè sa? Avan nou kontinye avèk pwogram nan, pi lwen, tanpri abòne avèk chanèl sa a, Atifisyèl entèlijans k ap nan YouTube la kapab idantifye chanèl sa a e pou l kapab rekòmande l avèk lòt moun ki ta renmen swiv chanèl sa a e ki enterese avèk yon seri de sijè tèt anba nou pote ba ou.